Lè l retounen li di m papi ti wouj poko fini pa kole. Ou deja la. Cheri ou tou la. Te gentan pral dezabiye. Gade nan kisa mwen tonbe. Yes yes bienvenue tout moun sou chanèl YouTube Melanie Entertainment lan jodi an nou pral prezante w premye show nou premyè emisyon nou sou kanal sa yon emisyon ki anime pa 2 animatè Jeff François e Zo Cash brother sa k gen la menn. Poze poze frè pam kòman nou ye kòman nou ye e mwen di nou e bienvenue e nan premye edisyon show nou ki se e on show trip ki se On show kote nou pral byen vibe ki se on show kote e nou pral wè e gen seri de tèks, gen seri de mizik nan yon lòt fason e pa rapò avèk e mesaj k ap veyikile anndan mizik lan. Alèz. Jan Zo Cash sot di talè a, se yon emisyon ki gen anpil enfòmasyon seryez ladan l, men se yon emisyon tou ki nou pral trip anpil. Emisyon sa ki pou sa nou fè l? Nou fè l pou n trip. Premyèman pou n satisfè tèt nou. Ou konprann? Men gen moun k ap gen menm pozisyon ansanm avè nou ki yo renmen jan n ap trip la, yo trip avè nou tou. Ou wè sa m di w lan? Se pou sa emisyon sa fèt. Alè se yon emisyon konsa l ye. Ou konprann? Alèz. Epi tou, ou konnen tou, gen seri de mizik nou pral prezante moun yo tou, epi moun yo pral wè mizik sa yon lòt fason tou, ou konn sa menm. Alèz. Bon m di w byen, e fò m di nou byen, jan w di a e sa l ye menm, e moun yo pral wè mizik sa yon lòt fason, kote ke gen seri de ti detay moun yo pa t janm ko wè nan mizik, gen pawòl ki te konn di, ke moun yo pa t vreman prete yo atansyon, men afòs ke nou menm nou pral mete les points sur les i, moun yo pral konprann vre kisa sa vle di. Alò, emisyon sa a, se yon emisyon ki la e pou pwomouvwa davantaj la culture haïtienne. Ok, fò m di nou byen se yon emisyon kote ke nou pral vreman enjoy nou, focus sou istwa yo, sou tèks yo, sou yon fraz ki nan mizik la, sou yon pawòl ke atis lan mesaj ki veyikile nan mizik la. Jisteman, se sa li menm. Kidonk, e jodi an la, e sijè nou an se sa li ye, sa w ap tande a la. Wè, ou tou la menn. Ou tou la, menn. Si w tou la, ou konprann, pandan w tou la, pa bliye kòmante, like, pataje emisyon an, epi e si w ta renmen nou gon lòt sijè pou n vin trete oubyen yon lòt tèks, yon lòt mizik, kisa l ta ye? Mete l anba kòmantè a. Alèz, Alèz, ou di tout sa ki gen pou di yo. On sèl fwa, wi. On sèl fwa. Dakò, on sèl kontwòl. Sèl kontwòl, tonton. Deja la, cheri ou tou la. Te gentan pral dezabiye. Gade nan kisa mwen tonbe. Mwen rale telefòn pou m rele Juno. Mwen m pral prezante nou Richie, m pral di nou kiyès Richie ye, paske nou konnen mye ke mwen kiyès Richie ye. Maestro, konpozitè, chantè, tout sa li yo, batè, yon gwo kontribisyon nan kilti ayisyèn nan. Son ikon nan biznis lan, nan kilti ayisyèn nan menn. E ki jan m pral prezante nou Richie si nou konnen tout sa Richie ye? Men menm remak ke m fè, sa m konnen, maestro a, li pa twò gwo gwo chantè, men w pa ka di li pa konn chante tou. Maestro a li menm, li konn sa pou l chante. Lè maestro a met bouch li oubyen met vokal li nan yon tèks, ou wè gon lòt bagay k ap fèt. Travay ki fèt. Ebyen, jisteman menm jodi an, se poutèt sa nou pral pale de tèks sa ki rele Ou tou la. Men se pa, nou pa pral fè kritik de tèks, nou pa pral pale w si tèks la bon ou pa, nou pa mye plase pou n al kritike tèks oubyen tèks bon ou pa. Men nou menm gen seri de pawòl ou fraz ki touche nou oubyen sijè a ke maestro a trete a, nou twouve ki trè enteresan, nou feel li, nou trip ladann tou paske nou wè istwa nou tou. Alèz, epi e pa sèlman sa tou, men lè pa egzanp on nèg w ap tande mizik sa menn epi ou fokis sou tèks lan bro menn, ou wè menn, kèt, ou di e pa misye e istwa m l ap dekri la menn. Konbyen fwa ou fè on street epi lè w rive wè bagay la konplike menn. Bagay la konplike bro. E fò m di w sa menn, jodi a e sa menn, fò m di moun yo, E pa bliye ankò yn fwa abòne, pataje emisyon an e like. Se yonn nan fason tou moun ap genyen tou pou yo ankouraje nou. E pou di ah ti mesye sa mwen renmen vibe e nou pwopoze m nan e banm like, banm kòmante pou m ankouraje nèg yo vin avèk de sijè ki bokou plis enteresan. Rèd bro. Santi de pye m mare oh, hey. Zanmi m nan di m sa k pase w la. Kot ti sa w pa ka jere la. Akòl nan tèt mwen ap act up. M ap gade l k ap back up mwen reziye m pull up. Se ka yon dènye okazyon. Se pa ke m gen yon lòt opsyon. Mwen se gason m pa ka fè lach. Sinon m pral peye l cash. Li redi mwen hold on. I'ma go get comfortable. 'Cause I'm ready to get my freak on. Li di match la pa dwe anile. Yes, men menm. Kisa w t ap fè? Talè, ah, avan w fè kòmantè w fè, kisa w t ap fè, bro? Yo. Èske w t ap anile match la, man? M p ap ba w manti, yon bèl jwè m ye. M jwe byen. Alèz. Yeah, bon, tout bagay. Men menm, m p ap ba w manti, gen anpil, jan n sot di talè a, nou pa pral analize tèks. Nou vin vibe, nou vin chill, man. Gon pakèt bagay, gon pakèt metafò ke maestro a ansanm avèk Master Brain fè oubyen di nan mizik lan. Pakèt bèl jeu de mots, ouais. Bèl, bon, e sa fòs maestro a, man. E jeu de mots a, man. E sa vle di ke mwen menm gen ti bagay ki atire m, ke mwen menm se sou yo m vin trip, mwen menm. Men sou yo m vin trip, e sou yo m vin pale, e sou yo m vin relax mwen la, ou konprann? Alò, imajine w, man, bon m di w, jan maestro a kòmanse a, istwa mizik la, jan l kòmanse a ke on samdi swa, maestro a leve, ou konprann, li anvi al trip. Li raz epi li di, ah, bay tèt li yon ti plezi, man. Yeah, lè misye rive nan yon klèb, e kisa l wè? Wi, man. Misye, e se tankou malfini an ki sòti la, li jwenn aktivite l, ou konprann sa m di w la. Lè maestro a panse tout bagay fin set up, tout bagay fin kwit, jan langaj lari a di l la, epi lè l rive bagay la pi konplike. Nan tèks lan, jan maestro ap chante a oubyen jan l ekri a, e sa vin montre w ke pouvwa ke fanm genyen, man. Alèz. Paske tout sa w tande a la, e paske fanm nan toujou vle, wi. Alèz monchè, enben, maestro a di sa nan mizik lan tou. Ou konprann? Depi fanm nan vle. Ou konprann? Tout bagay posib, man. Jisteman, man. Bon, men menm, emisyon sa, man, li la, jan nou sot di a, pou nou trip, pou nou relax, e nou pa gon emisyon nou pral fè pou nou di, ou konn sa k pase? E bon, daprè nou menm la, tèks sa mal ekri, kisa nou ye, brother? Nou pa mye plase pou n ap di Maestro Richie mal ekri tèks, bagay. Nou pa ta ka di sa tou. Si n di sa tou, paske foli frekan nou genyen. Alèz. Foli frekan nou genyen, oubyen n ap chache views tou. Ou konprann, e pa views n ap chache nou, n ap trip. Epi tou, m panse Maestro Richie pa janm fè, kòman m te ka di sa? Maestro Richie se yon nèg ki toujou byen kontwole teren l avan l monte sou li. Se pa yon nèg ki renmen fè nenpòt kwa. Se pou sa l Richie, brother. Se pou sa l Richie, Richie sa, ou konprann? E jan m di w la, e n ap kontinye avèk show a, n ap kontinye avèk emisyon an. Emisyon sa a, jan m di nou an, li rele Istwa Trip Serye ou Non. Se yon emisyon, tande non an byen, Istwa Trip Serye ou Non. E ou tou wè se yon emisyon trip li ye, se yon emisyon kote nou gen yon istwa yon blòdè nou pale de li, nou gen yon mizik ki sanble avè l, ah sa te rive Zokach deja, non Melanie sa pa t rive m non, men m di a m pa konnen sa te rive w oubyen l te rive m, epi m twouve ke sa se plezi m, se feeling mwen, nou vin pataje l ansanm avè w, e m byen si ke gen anpil nan nou sa te rive nou tou. Ou konprann, sa te rive nou nan yon fwa tou, de fwa, ki flannè la ki t al nan, ki sòti epi tou sa poko rive w deja, oubyen nan yon klèb oubyen m pa konnen, ou fèk gen yon ti mennaj, epi oubyen ou fèk kwaze yon ti fanm la, w al lakay li, lè w rive menn epi tou li frekan. Samdi swa mwen pran lari, mwen deside fòk mwen party. M antre nan klèb la, bèl set up, yon bèl bebe step up, sa w tande a m pull up. Kase ti bwa nan zòrèy li, mwen fè ti kwa nan vèvè li. Li di m li pa ret lwen, let's go, m pran machin mwen follow, lè m rive l di m hold on, I'ma go get comfortable, 'cause I'm ready to get my freak on. Lè l retounen li di m papi ti wouj poko fini pa kore. Yes, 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 yes. Ou konn sa m renmen nan tèks la, e lè Maestro Richie ap kòmanse chante, kote misye di konsa ke samdi swa mwen pran lari, mwen deside fòk mwen party. Ou konprann? E lè misye di sa menn, fòk li vibe, brother. Epi lè Maestro Richie sòti, misye pral pase yon bon moman, menn. Misye sòti pou l al enjoy li. Lè misye rantre nan klèb la, kote misye wè yon bèl bebe, yon bèl fanm. Ou konprann sa ki enteresan, brother. Wi, man. Ou konprann sa e bagay tout bon flannè, man. Alèz, monchè. Epi misye gentan idantifye sib lan, misye panse, man, weekend li tou bèl la, man. Sa e pawòl kle a, wi. Misye idantifye sib lan. Pa pale. Sa e pawòl flannè. Ou konprann, lè misye idantifye sib lan, epi misye rive. Alèz, wi, wi. Yo rele sa, nèg ki sniper yo, e blan. Idantifye blan. Ou konprann? A di ke men, e misye, lè misye rive men sou bèl bebe a men, misye kòmanse danse, l enjoy, li pale. Epi l ap prete bebe a atansyon men, epi fanm nan sedwi misye men. Alèz, ou wè sa Maestro Richie di w, li di w li gentan pral fè ti kwa nan vèvè li. Yeah, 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 yeah. Ba li gentan fin jwe. Sa, misye se youn nan, m di youn. youn nan ekriven oubyen konpozitè ayisyen ki vreman gon bèl plim jodi an bro. Misye vreman, misye bon nan metafò, jeu de mots a se Richie li ye. E youn nan bagay m panse tou man, m panse e yo ta sipoze plis onore misye man. Paske on nèg ki fò nan eta sa man. M dakò. Men, gon bagay nou toujou di, tout kote m tande l, nou di l lè n ap pale tou nou menm. E anpil moun di l tou, e vreman Ayisyen pa gen ase kapasite, m di oubyen ase fòs pou yo onore moun nan lè l vivan menn. Se lè moun nan mouri, e lè sa yo pral pran san, yo pran tan yo pou monchè Richard te move wi. Men maestro, m renmen w anpil. Maestro, ou move anpil. Ou konprann, maestro, ou move anpil men m renmen w, m love ou. Ou konprann, m renmen w anpil. Ou se youn nan moun mwen pi renmen nan mizik ayisyèn brother. Ou konprann, misye travay pou sa menn. Ou konprann? Non, misye travay pou sa. E fò m di w byen, epi pou n tounen nan sijè nou an, e tèks sa, m ka di ke se pa yon tèks ki, Se yon tèks trip menn. Wi, se yon tèks trip li ye, men se pa yon tèks ki sosyetal nan sans tradisyonèl menn. Pandan ke li gen anpil reyalite ladan l, sosyete a. Ou konprann sa m vle di a? Li gen anpil reyalite sosyete a ladan l kote ke vrèman, lè w gade vre menn, lè w rive nan yon klèb oubyen oke, nenpòt kote w ta rive, nan nenpòt area menn, ou rive, ou ka jwenn yon fanm ki enterese w menn. Lè fanm sa fin enterese w, sa vin pase. Kounye a la ou rive sou li, bagay yo fèt vit vit paske ann bay tèt nou manti. Avan w ap di yon bagay, ou di m konsa gen moun ou kraze, ou pa menm konn non yo menm. Bay moun yo verite. A w ap mete m nan, w ap mete m nan show, nan show a. Bay moun sa deja, bay moun yo verite. Gen moun ou kraze, ou pa konn non yo. Yo, e pa mwen papa. Mon patnè m ki rele Junior papa. Junior, wi, Junior. Cheri w tou la. Te gentan pral dezabiye. Gade nan kisa mwen tonbe. Mwen rale telefòn pou m rele Juno. Santi de pye m mare. Imajine w menn, e bèl metafò hein, m santi de pye m mare. Mesye, de pye m mare a gen yon pakèt sans. Lè w gade w wè gen seri de, ou menm tou konn mare, ou konn mare pye fanm wi. Pa egzanp, avan yè, fanm ou te renmen an. Semèn sa yo, se ou k ap fè koze. Semèn sa yo, sèl mwen k ap fè koze. Yo, e pa mwen frè pa m, e patnè m nan, patnè m nan. Èske m mèt di kote m rete? Patnè m nan. Misye sanble avè m anpil. Ou konprann, pa egzanp, gen seri de fanm, pa egzanp, menn, e ou mare pye l tou. Nou pa pral di se nou mare, se fanm nan mare pye w. Pa egzanp, nan plizyè sans. Pa egzanp, gen yon moun ou renmen, moun nan pa renmen w menn, e moun nan vle ale, e ou mare pye l wi brother. Men gen sitiyasyon tou rive jan maestro a, nan sans pa maestro a, ke fanm nan li sou sa tou, l aktive. Ok, maestro a li menm li bezwen rive sou, li rive sou li deja, e maestro a pa ka fè bak, e fanm nan sou sa. Ou konprann? Sa vle di ke se la m di w nan pwisans fanm nan genyen wi. Paske lè maestro a di depi fanm lan vle w, pa gen anyen l p ap fè pou ou a. Sa vle di se tout sa yo li ye, paske si fanm nan pa t vle, maestro a. E teyat li t ap fè. Ah, teyat monchè. Ou konprann? Teyat. Sa vle di ke fò m di nou byen, e men menm m p ap ba w manti, m rejwenn mwen nan tèks sa paske men menm gen, sa rive m deja. Sa rive m, li rive patnè m Kasa. Kote ke on fwa m sonje. Aswè a la ou santi m nan cho menm. Men li rive, li rive. Bon mwen m bay istwa pa m nan. M sonje ke men menm e m nan yon klèb menn epi tou on fanm ki rive sou mwen, e pa mwen ki te rive sou li. Ou konprann? Fanm nan eksite. Epi li rive sou mwen brother, epi sa k pase menn, epi sa k vin pase menn. Epi tou m rive sou li, m mete l alèz, mwen menm m cho. Alèz. M cho menn, depi m wè bèl moun, bèl kò santi bon, m anlè. Ou konprann? M aktive. M aktive. Bon, bagay ki te rive patnè m nan li menm. Junior, ou sonje misye? M sonje non. Fò w di moun yo, lè w di Junior se ou li ye. Yo, bro. Ah, e non lakay ou. Misye rive nan klèb men, misye ap byen trip man, epi misye kwaze on bèl lady man. Yeah. Epi lè tout bagay prèske fin set up man, epi bagay lè misye rive man, epi yo di misye man, lame wouj ap desann man. Kounye a yo di misye kisa w ap fè man? Misye di non, kòm li pa ka pase nan pòt la, l ap pran nan fenèt la. M di misye w poukò w. Misye mastermind li ye. Yo, bon, bon, ti bagay. Ou konn sa m renmen nan sa man. Bon, m di w bagay. Ou konnen ke vre man, nan reyalite man. Jan byen ke n ap trip, nou trip, nou serye an menm tan. Ou konprann? Ou konprann? Se konsa emisyon an ye. Si yon moun al pran nou serye, ou konnen. Wi, afè pa w. Ou konprann? Sitou moun yo wè m ap bwè, nou menm, e pa mwen k ap pale a. M pa kwè m ta pou bay serye la avèk kleren m ta vin di. Èske ou konprann? Si gen kleren, ou konnen trip m ap trip. Mwen, m ap trip, si w vle trip avè m, m pa konnen. Rapid, wi, men. Men m pa, E sa fè tou, pa bliye di moun yo tou, men pou abòne, men pou j'aime pa jamè. Alèz, abòne, kòmante, pataje. Pou vin trip ansanm avè nou. Alèz. Se yon espas kote men, E n ap di moun yo chak wikenn n ap vin la, n ap trip, wè sa m di w lan. Alèz. Epi pou n destrese nou, paske. Epi tou pou moun yo tou, man, si yo sijè ke yo ta renmen nou trete, trip, sou ki mizik pou nou trip? Alèz monchè. Nou pa vin trete sijè, bon m korije m. Nou pa vin trete sijè, sou ki mizik pou nou trip. Alèz. Ou konprann? Nou la e sa l ye. Ok, bon m di nou, ou konnen ke man, bagay sa man. Pa egzanp man, imajine w brother, ou rive man, ou gon fanm ou renmen man, ou nan, mwen menm m pap ba w manti. Bagay, sitiyasyon sa tèlman e vre, tout sa w wè maestro a di a. Pa egzanp, mwen menm m sonje men menm gon demwazèl man, ke men menm m fè tout vi m nèt m ap file. Ou konprann? Lè m pral bon an, demwazèl la wè yon lòt moun. Èske w konprann? Èske w konprann sa m di w la? Bagay la konplike. Lè m pral bon an, li pral di m ke l renmen m nan, epi tou li dakò pou l renmen avè m, m gon lòt chòdi, wi, k ap pase devan jip la. Èske w konprann? Sa vle di ke de pye m mare m mele wi. Zanmi m nan di m sa k pase w la. Kot si sa w pa ka jere la. Alkòl nan tèt mwen ap act up, m ap gade l k ap back up mwen rezi. Mwen menm, alkòl nan tèt la, e ladann, e li m pi renmen. E la m vibe. Ou alèz. E la m alèz, bon, li m renmen. Ou konprann, alkòl nan tèt, se li m renmen. E la, bon, maestro Richie, sa se pou mwen li ye. Alkòl nan tèt, fò m bwè pou sa w di a. Alkòl nan tèt mwen ap act up, m ap gade l k ap back up mwen reziye m pull up. Se ka yon dènye okazyon, se pa ke m gen yon lòt opsyon. Mwen se gason m pa ka fè lach, sinon m pral peye l cash. Li redi mwen hold on, I'ma go get comfortable, 'cause I'm ready to get my freak on. Oh, brother, ou genlè pa wè kijan maestro Richie ap chante la menm. Yo, gade kijan misye ap pran nòt yo, man. Yo, misye pase. Yo, mwen menm, m di w sa, se youn nan sipèsta ayisyen ki pi entèlijan ke m pa janm wè. E m serye. Paske misye entèlijan twòp, man. Misye, li konn, m ap redi l ankò, misye konn sa pou l chante a. Misye konn ki tèks pou l trete, pou l met vwa pa l. Alèz. Ou konprann, byen ke misye se yon sipèsta maker li ye. Ou konprann, misye fè anpil moun, misye fè anpil moun, fè anpil hit, misye Richie li ye. M pa gen, m di nou sa deja. Non, sa m di w, Richie, M pa gen pou m vin pale de Richie. Ou pa gen pou prezante Richie. Paske m pa gen, Richie, jisteman. Richie, Richie, Men mesye, lè mesye sa a mete vwa l nan mizik, misye entèlijan, man. Yo, man, misye just, misye just, wow, man. Get my freak on. Li di match la pa dwe anile pou move tan ki mare. Anmwe, pye m mare. Sa se bon mache chèche. Yon konba ret on konba. Piga di w pa konn rès la. Renal marasa ou deja la. Renego k ap deja la. Pelèj Maslin ou pa kouri. Wo, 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 wo. Jan nou sot di talè a, emisyon sa a, se yon emisyon trip, epi tou, pandan trip la, n ap pale, nou pa vin bay enfòmasyon, ok? Nou pa vin bay zen tou. Nou pa emisyon zen, nou pa emisyon. Gen twòp emisyon zen. Non, gen twòp moun ki fè zen. Bon, flannè nou ye, n ap trip. Yeah, man. Ou konprann, n ap trip, ou konprann, nou strese, n ap pase strès nou. Epi nou gen anpil fanatik ki renmen nou tou, n ap enjoy a fanatik yo, man. Alèz. E fò m di sa, epi jan n di an, e daprè nou menm, daprè sa nou remake nan tèks lan, nou wè ke tèks sa a li genyen 16 metafò, man. Men nou pa vin pale de tout 16 metafò, men m gen m pi renmen ke lòt. Ou konprann? Sa m santi m wè m ladann nan. Yeah. Ou wè sa m di w la, sa m wè m ladann yo, sa m santi m pi flannè a. Yo, kolòn, bon bagay maestro a di, kolòn. Yeah. Yo, m tèlman alèz ladan. Ale la. Lè l di m, pòt la pa ouvri, l pran nan fenèt la, man. Wè, fenèt, wi. E patnè m nan Junior. Wè, men Junior, Junior. Yeah, man, yeah. Men, bon m di w bagay, men lè misye di, selon ou menm, kisa sa vle di? M panse ke lè misye di ke pòt la pa louvri, li pran nan fenèt la. E sa vle di ke misye, si bagay la pa mache, l ap jwenn yon lòt chemen. L ap jwenn yon lòt wout pou l fè. Ou konn timoun ou ye, ou menm. Si bagay la pa mache, l ap pran lòt chemen, brother. Ou konprann, e sa k fè sa. Ou konprann, men m pa ba w manti. Sa m pi renmen, sa m pi renmen nan metafò ke m jwenn sou mizik sa, se kote, sa m kwè se patnè a k di l, se rapè a, kòman misye rele? Master Brain. Master Brain. Yeah. Misye di, baton Moyiz la pare pou l fann lamè wouj la. A di, ou pa ka sòlda, men, ou pè. E pa konsa m wè l non mwen. M wè l nan lòt sans lan. Pa la avè m. Nan lòt sans lan. Baton Moyiz la, you know, you already know, brother. Ou konprann sa m di w la, sa vle di ke E Baton Moyiz la konn sa l ye deja, si gen timoun k ap tande cho a nou pa ka di nenpòt kwa. Non. Ou wè sa m di w la, epi tou fann lame wouj la konn sa l ye. Wi, m konnen monchè, wi. Ti bagay nou renmen wè anpil la. Ti bagay nou renmen wè anpil la. Ou konprann sa vle di, sa e konsa m wè l menm. Sa vle di ke se fraz sa m pi renmen. Baton Moyiz la patnè m depi w wè l la, li anjable. Wi. Pwoblèm wi fou. Lè misye di bagay yo tou nwa devan m mwen pa wè woz, m panse ke misye di malgre obstak lanmou, malgre tout sa k ap pase, difikilte m jwenn la, m ap afwonte. Malgre difikilte gen nan sware a. M ap afwonte. Tankou bagay la di animal nan malin nan manèt. Flannè, ou konprann sa. Yo di Klass pi bon. Pa gen manti nan sa. Men Yaya. Men maestro a tou papa, m pa konn si maestro ap fè chwa e demwazèl ki nan videyo a, men maestro a jilèt. Gen bagay. Maestro a jilèt. M ta renmen prete plas maestro a nan moman videyo ap choute a. M ta renmen maestro a pou yon fwa. Maestro Richie m ta renmen ou menm menm pou yon fwa wi nan videyo sa brother. Zanmi! Mwen mwen kwè ke maestro a renmen tèt li, li kontan se li ki maestro. Wi. Ou wè sa? Non, jan m di w la, ou wè Richie alèz nan po l. Ou pa tande sa m di w la non? Maestro a renmen ke se li ki Richie. E si w ta renmen Richie w ap ret ou menm. Ou pa ka maestro a. Ou pa ka maestro Richie non. Les détails sont très de taille. Emisyon sa a, fò m di nou byen, li rele Istwa Trip Serye ou non. Se yon emisyon ki la pou pwomouvwa davantaj la mizik ayisyèn. E jan w wè n ap trip sou mizik sa. Li pral fè w prete plis atansyon, pa bay tèt ou manti, sou mizik sa, sou videyo sa. Ou konprann byen ke nou pa pale de videyo, nou pa pale anyen teknik, nou just ap enjoy, n ap trip, ok? E men m rete kwè ke l ap bon fokis sou mizik sa, yon anplis de sa l te genyen deja. Ou konprann? But nou menm nou la pou n trip jan n di nan, se yon emisyon ki vrèman funny, se yon emisyon kote ke n ap enjoy nou e avèk fanatik nou, a moun ki renmen nou, a moun ki vle sipòte nou, ou konprann, se yon bagay konsa l ye. Men fò m di nou byen, e pa bliye like, abòne, pataje emisyon. E mèsi anpil pou tout moun ki sipòte nou deja. Mwen di depi fanm lan vle w pa gen anyen l pap fè pou ou. Yo, bagay kote si fanm nan vle w li pa gen anyen l pap fè pou ou a, e vre? True story bro. Mwen depi fanm nan vle w kolòn e wè w ye. Ou kanpe an chèf. Mèt afè. Ou kanpe an mèt afè. Ou kanpe an mèt bagay la brother. M pa vle di gwo mo. Bon, m di w gen timoun k ap tande nou. Nou kanpe an mèt afè. An mèt bagay. Alèz. An mèt le bagay. Le bagay e pou ou li ye. Wi. Ou chèf. Ou rantre lè w vle, ou sòti lè w vle. Alèz brother. Wi. Alèz brother, alèz brother, alèz. Chanm nan pa gen pwotokòl lè li bezwen lanmou li di m I hope you like football 'cause I wanna get messy with you. M renmen, gon bagay misye di la, I hope you like football 'cause I wanna get messy with you. Sa son doub sans li genyen menn, son doub sans ok, Messi nan sans football la, Epi nan sans jwèt foutbòl la paske jwè foutbòl la epi ak Messi an son se dezòd pasyon li ta renmen fè ansanm avèw bagay bagay li ta renmen fè bagay dezòd lòbèy maestro a ta renmen fè ou konprann se sa maestro a ta renmen fè ou konprann sa m di w la brother ou konprann sa m di w sa maestro a se wa li ye nan jeu de mots brother. Fanm lan vle w pa gen anyen l pap fè pou ou Ti baby ou mèt poze w bagay la se pou ou Chanm nan pa gen pwotokòl lè li bezwen lanmou Li di m I hope you. Men brenn men brenn. Men mesye sa pral fè yon travay kolosal sou mizik sa. Men gon bagay m toujou wè bro, m toujou wè misye pase byen wi nan nan feat yo. Nan feat yo man. Wi man, sa w di a se sa man, misye gon jan man, misye antre nan mizik la man, li kapab mèt mizik man. Yo, mwen renmen jan misye antre a man. Ou konprann, misye gon ti bagay li di konsa ke jwèt pap choute penalite touch la. Ale wè fly l ap fè wi. Paske mwen m pa konnen, fò w di misye fly w ap fè bòdè. Pastè Brens pral antre la. Men Brens, men Brens. Men Brens, men Brens wi. Men Brens wi. Tande Master Brain ki pral fè yon bagay, yon lòt bagay ki pral bay mizik la yon lòt sans. Misye pral fè yon travay anraje sou mizik la. Bon bagay. Anpil jeu de mots. Non, misye yon bèl jwè, yon bèl jwè. Anpil jeu de mots, anpil metafò. Wi men, yon bèl jwè. Jwèt pap choute penalite touch la. Baton Moyiz la pare pou fann lanmè wouj la. Men fraz pa m nan, baton Moyiz la pare pou l fann lanmè wouj la. Sa e pou mwen li ye. Paske mwen m pap ba w manti, baton Moyiz mwen toujou vle pou l fann lanmè wouj. Tout moun ki kanpe mal. Sa vle di, ou son move la. M danje anpil. Mwen flannè m ye. Tande m tande asasen pè san, pa fè move san, m pral montre w jan Master Brain resan. Fòk bagay la fèt, an si pye w mele w ka bay tèt, m pa ka kouri, m la m la nèt, pòt la pa louvri m pran fenèt, se si swi li si m sou, se swi m sou. Pòt la pa louvri l pran fenèt, sa e pou ou wi. Pou patnè m nan frè pa m, e pa mwen menm. E pou ou li ye frè. Yo, patnè m nan men, Junior men. Ok, bay moun yon lòt manti. Hein? Manti sa w ba yo twòp, ba yo lòt. Yo, on patnè men, yo, misye tèlman gen istwa kolòn. Ou tande? E misye ka rakonte m tout bagay sa yo. Ou tande? Non, sa bon wi. Pòt la pa louvri, pran fenèt la. Bèl wout. M sou, se sur m sou sa. Ce qui veut dire sou m si w pi sou, se sèten ou pi sou sa. Pase m. Master Brain, gwo jwèt. Johnson Napoléon, pase m yon bero souple. Ti Papi, take over, take over. Woy! Yes, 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 yes. E byen ke nou sot tande mizik la, nou fè, nou reyaji sou li. E jan nou sot di a deja, se yon bèl tèks, se yon tèks ki trè funny selon nou menm, jan nou wè l, nou menm nou pa, nou pran tout pa, tout pati ki gen pil fun yo, e la nou ye. Vibe yo, trip yo, vibe yo, se ladan nou ye, se, paske se, se trip nou vin trip, se trip nou vin trip, brother. Nou pa vin fè lòt bagay. Paske gen twòp bagay, gen twòp zen, gen twòp bagay. Wi, man. Nou sa wè nou sanble zenyèz. Non, man. Ebyen. Ebyen, jan m di w la, e se konsa, e vreman vre, se konsa, e jan nou sot di talè a, si vreman, e sa enterese w, ou santi ke fò n ta trip sou yon mizik ki ka fè w plezi, yon tèks, m pa konnen, sijè a enterese w, ekri l nan kòmantè a, epi nou menm n ap pran l kòm next show nou, next show nou pou nou trip la. Pou nou trip sou li, epi pou nou dekòtike diferan pati nan tèks la tou, kote m panse ki ap vrèman enteresan, man. Alèz, man, se pou sa nou fè show a, wi. Alèz, wi, man. Ok. E fò m di nou byen, e mezanmi, e nou pral fini avèk show a la. Alò, jan m di nou an, e pa bliye pataje, kòmante, like emisyon an, ou konprann, fè plis moun wè videyo a, ou konprann. E konsèy mwen pou tout moun k ap gad show an, fè menm jan avèk patnè m nan Junior, depi w rive nan yon sitiyasyon ou wè pòt la fèmen, pase nan fenèt la. Yeah, e kasa, kasa grande, Zo Cash, brother, kisa n ap di, mo final la, kisa l ye, brother, pou n fè emisyon sa jodi a? Se di moun yo, n ap di moun yo mèsi dèske yo te pran yon ti tan, e yo te gade nou, yo te trip ansanm avèk nou, e m konnen gen anpil moun k ap gade jan nou t ap reyaji sou mizik lan, k ap ri, ki te santi yo idantifye e sou mizik lan. E bro, just ban nou yon ti like, yon ti kòmantè epi pou ankouraje nou, jan m di w la. Yes! Alò, fò m di nou byen, emisyon sa n ap fèmen l jodi a, nou vrèman kontan fè premyè emisyon ansanm avè nou, premye show. Nou pa bliye non emisyon, emisyon an rele Istwa Trip serye ou non. Kidonk, depi sou non emisyon, wè, yon bagay serye. Wi, e trip, trip, nou trip nou menm, nou pa vibe nou vin vibe nou menm, ou konprann? Pataje, like emisyon an, kòmante. Ki next show ou ta renmen, ki sijè ou ta renmen nou vin trip sou li. M te kontan avè nou, non pa m se Jeff François, yo konnen m sou non Melanie. E m te ansanm avèk Zocash e Grasa Grande. Alò, fò m di nou byen, e nou ap la pou yon lòt dezyèm show ki pi cho, ki pi trip pou nou relax. Ciao!